Tout jèn k ap sipòte jèn parèy li. Tout pèsonaj k ap sipòte travay yon jèn ap fè. Mwen salye nou tout nan lapè di Kris. E donk, m ap di nou, mwen se Milne Rodrigue, si w bliye non m rele m Pierre Classic la egal PC. Instagram, TikTok, YouTube, Milien Rodrigue. Si w renmen travay m ap fè, si w renmen talan m, pase vizite m sou paj sa yo ke ankouraje m avèk yon grenn abòne epi pataje tout sa ke m fè yo pou ede m avanse. San nou menm mwen p ap ka avanse paske travay la pa fasil. Se nou menm ki sponsor mwen, se nou pou nou ki fè m rive kote m vle rive a. E mwen vin fon ti pale mezanmi avèk nou. Konsènan de kisa? Konsènan de lanmò e nèg e nègès Da. Men E spesyalman se pou medya yo k ap fè pòs pandan lanmò nègès Da. Sa m ap imajine lakay mwen. Poukisa medya kounya yo, medya an Ayiti, Poukisa pèp ayisyen yo ipokrit konsa? Poukisa nou ipokrit konsa? Nou gen rankin lakay nou. Nan ki sans? Lè m gade, mwen menm m te konn ap swiv E nègès Da, se sou paj li mwen abòne avèl, tout sa ou lage mwen toujou gade yo. Nègès Da se yon jèn ti pitit ki gen anpil talan lakay li. M konn rete m ap imajine de li so gen de bagay m wè l ap fè se yon bagay ki vrèman egzajere, ki ekstraòdinè. Timoun nan gen anpil talan lakay li. E jou an jou, talan l ap plis ogmante. Men, domaj, jounen jodi a kounye a, li fè yon lòt pa, sa kapab kote l prale a, li pral byen pase, bon m pa konnen. Sèlman li menm ak Bondye k konnen. Wi, medya yo, kijan fè Mwen pat janm wè pòs ti pitit lan sou paj nou. Poukisa se lanmò nou bay enpòtans konsa? Poukisa nou pa janm enterese okenn jèn nan travay y ap fè? Sa m imajine de nou, lè l t ap fè sa k bon yo, se kòb pou yo te ban nou pou n te pòs li. Kounye a, jounen jodi an, men l nèk travèse, li fè yon lòt pa, Bondye chwazi pran l, epi nou menm, n ap pòs li gratis. Sa demontre m ke se lanmò nou bay enpòtans an Ayiti. E se an Ayiti m ap viv, m wè tout bagay. Ayisyen pa ankouraje moun nan travay y ap fè. Ayisyen yo ba w ankourajman, yo konn enpòtans ou se lè w mouri. Toutan ou la w ap fè sa k bon, yo pa konn enpòtans ou. Kounya la, men ti pitit la nèk mouri, ou wè tout medya ap pòs li. Tandike, lè l t ap devlope talan l, lè l t ap fè tout sa k bon, m pa t janm wè, janm wè okenn medya ap pòs li. Pou n te pòs li, fòk e peye pou yo te peye nou. Bann ipokrit! Fòk se peye pou yo te peye nou. Kounya la menm, men n ap pòs li gratis pandan l mouri. Sa vle di ke nou pa t janm konn enpòtans li lè l te vivan. Se lè l mouri a kounya nou konn enpòtans li. E pa vre? Se sa k fè m mal. Se sa k fè m mal. Hein? Se sa k fè m mal anpil. Ayisyen, kilè n ap met tèt nou ansanm pou n ankouraje jèn? Hein? Pou n fè jèn yo plis devlope sa yo gen lakay yo. Hein? Leta ayisyen, kilè jèn an Ayiti ap jwenn ankadreman? So, bagay la fè mal. Hein? Se pandan ke ti pitit la mouri, Kounye a nou tout ap pran pòz, oh sesi sela, bò lòt bò, bagay, sa fè nou mal, sa fè nou tris. Gen de seri de kòmantè ke m ap li. Bon, mezanmi, nou pa ap viv a moun nan. Hein? Nou pa ap viv a moun nan. Se sou rezo sosyo nou rekonèt moun nan. Sispann voye moute. Pa pale sa nou pa konnen. Pa pale sa nou pa byen konfime mezanmi. Hein? Se sou rezo nou wè moun nan. Nou wè ti pitit lan. Men nou pa ka nèk rete konsa nap voye moute, se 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 dat, se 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 lòt bò bagay sa yo. Donk, mezanmi, se ti pale sa m te vin fè ansanm avè nou. M pap pale plis. Spesyalman pou medya yo, ki gen, ki ipokrit, ki gen ipokrizi lakay yo. Hein? Se nou menm menm Ayisyen ki konsa, men li lè li tan pou nou chanje sa lakay nou. Nou bay nou bay moun valè, se lè moun nan mouri, se lè sa nou konn enpòtans moun nan. Se lè sa nou konn tout sa moun nan te fè byen. Tandike lè moun nan vivan, nou pa janm pòs anyen. Nou pa janm di ok, ti pitit sa bon wi, li konn fè tèl bagay. Moun sa bon, li konn fè sesi, li konn fè sela pou l jwenn ankadreman, pou n ankouraje l nan travay li. Men, se lè Bondye chwazi pran l, se lè sa a, epi n ap vin fè yon ekip simagri devan moun. Se lè sa n ap pòs, se lè sa n ap fè comment, Hein? On pakèt radòt. Sesi sela. Ebyen, li lè li tan pou n chanje sa. Kounya, men jodi lendi 24, tranbleman de tè ap pase tanzantan. Pou maten an la, li gentan pase 2 fwa. Malgre l pa pase fò, malgre sekous la. Men, se tèlman, bon, nou se yon pèp, mezanmi, nou pa konn kisa nou fè n ap peye. Nou pa konn kisa nou fè n ap peye. Men, pandan m ap di nou sa tou, se tèlman, lè n ap bwè, n ap jete diven atè, n ap fè yon pakèt simagri, n ap jete kleren atè, eben, Se bagay sa yo ki soule tè a kounya la ki fè tè a ap toujou souke, ki fè tè a ap toujou tranble. Se bagay sa yo ki fè tè a sou. Ebyen, m swete nou aranje nou pou n ankouraje jèn lè yo vivan. Se pa lè yo disparèt, se pa lè yo envizib, se lè sa pou n ap fè je nou, pou n ap vin fè yon pakèt radòt, pou n ap kòmsi entèl te bay, entèl te bay. Non. Ann met tèt ansanm pou n antann nou, pou n avanse, pou n jwenn chanjman nan peyi a.